l bay fòtin nan? Bon, sa vle di yon dyab pèsonèlman, li pa ka gen fòtin ni sou tè. Fòtin yon dyab se nan sèkèy li, osinon se anba tè pou l ye. Poutèt dyab pa viv dan lespas, dyab se anba tè ke l ye. Ok. Ou konprann? Anlè a gon mèt, anba gon mèt. Sa vle di se mèt tè a li menm ki pral ban nou kondisyon. Sa vle di se nan espas la nou prale pèsonèlman pou nou kapab detwi kondisyon, pou nou kapab bay zanmi an mesaj yo prale pèsonèlman. Èske w konprann? Ok. Sa vle di, tout sa w ap fè, fò w kapab fè l byen. Poutèt se travay la ki pral fè w rete zanmi ansanm avèk moun nan pèsonèlman. Se travay la k ap fè nou ret nou yon lyen amitye. Se li menm k ap fè moun nan antre nan lakou lakay mwen pou nou manje, pou nou kapab bwè ansanm pèsonèlman. Èske w konprann? Ok. Men, swiv avè m sa k pral fèt la, dakò? Dakò. Men pèsonèlman, nou gen gason lakou a k ap vini pou l kapab vin fè rès travay la pou nou. Petèt 3 kout pikwa sa a, li sinifye yon bagay pèsonèlman. Èske w konprann? Dyab la mande dlo, dlo a nan basen ni. Dyab la mande dlo, dlo a nan basen ni. Dyab la mande dlo nan bala, dlo a nan basen ni. Dyab la mande dlo, dlo a nan basen ni. Dyab la mande dlo, Sa vle di bòkò sa nou gen yon kondisyon ki plante atè a la. Egzakteman, gason. Se la dyab la bay kondisyon. Sa vle di dyab la k bay kondisyon an la. Se pa mwen menm, se pa kòmsi ke nou konnen l plante non, se granmoun nan ki bay adrès la pèsonèlman pou nou kapab ale chèche li pèsonèlman. Èske w konprann? Rete. Sa mwen gon bagay ble la, sa sa ye la? Bon, sa vle di ke n ap swiv. Mwen menm m pa konnen sa l ye pèsonèlman, se gade n ap gade, se swiv n ap swiv ansanm la. Èske w konprann? Fouye plis lam mwen gason, fouye lam mwen. Fè gran espas la. Ok. Ok. Èske n ap swiv ansanm avè m? La m wè gen yon tèt bagay ki parèt la. Bon, sa vle di ke piske se granmoun nan ki ba nou adrès la pèsonèlman, se li menm ki ba nou lyen an, n ap swiv ansanm. Petèt ke se pa mwen menm a fòs mwen pèsonèlman k ap fè sa k ap fèt la. Se granmoun nan ki otorize m, ki viv de mwen, k ap fè sa k ap fèt la la. Èske w konprann, zanmi? Ok. Bon, èske n ap swiv ansanm avèk mwen? La, m wè gen yon kanari e, bon. Sa, a pa se lajan k ladan l la? Egzakteman. Kote gason an? Kote gason an? Men mwen wi. Rete. A pa yon bon blòk lajan. Wi. Se anba tè dyab sa bay lajan an, bòkò chita la. Egzakteman. Se anba tè, se la fòtin li ye pèsonèlman, èske w konprann? Ok. Ok. Mezanmi. Se sa yo bon kòb yo ye? Sa yo bon kòb? Bon, sa vle di ke nou pral swiv ansanm avèk mwen. Wè. Ok. Ok. N ap swiv ansanm avèk mwen ankò. N ap swiv ansanm avèk mwen. Ok. Sa se la fòtin dyab la ye pèsonèlman. Èske nou konprann? Ok. N ap swiv ansanm avèk mwen. Yon bann lajan ameriken la. Egzakteman. Ok. Èske dyab la mezire konbyen kòb li remèt avèk vèditè a la? Bon. Sou kondisyon pwen an. Sa vle di kondisyon an li menm pèsonèlman, se yon kote l te bloke, kondisyon an se bloke l te bloke. Li fè anpil depan nan yon travay, li gate anpil lajan. Bon, li te di mwen la, li te gen yon zanmi l ki te prefere l ansanm avè ougan Jean Tanol. Egzakteman. Bon, se sa k fè mwen menm m antre jodi a, m tou mache avèk jounalis mwen, m pa panse si l ap gen yon pwoblèm pou sa. Non, nou pa gen pwoblèm. Sa vle di, imedyatman, se sa k ap fèt la. Èske w konprann? Sa k ap fèt la, se pa mwen menm a fòs mwen pèsonèlman. Se sa k fè ou wè nou antre nan lakou a, nou jwenn granmoun yo. Ou konprann? Sa vle di ke tout sa k ap fèt la pèsonèlman, e nou fè l avèk aparans, transparans e vizibilite. Fon avanse devan. Se ou pè kondisyon, ou pè dyab la, epi ou vin kay dyab la. Non, men se pitit gason m. Si w pè, men mwen, m di m kouri mwen. Ok, konsa sa m te di w mache w gason. Wi, wi, m mache avè yo, wi. Mesye, voye yon seremoni mwen. Badjikan yo. Sa se poud la ou te di m mache a. Egzakteman. Pa gen pwoblèm. Sa se Florida. Sa se ombre a. Mouchwa sa w kenbe. Mouchwa nwa. Sa se wonm nan. Men pèsonèlman. Wi. Wonm sa se pèsonèlman. M ap mande w eskiz la, wi. Zanmi, jiskavan ke, ou konnen anpil moun ap gade w la, jiskavan ke ou kòmanse avèk seremoni an, fò w pale m de travay ou te fè lakay Bòkò Jean Tanol la. Bon, se pitit mwen an. Non, se pitit mwen an ki te travay epi li ou konnen l fè anpil travay nan lòt moun epi kounye a l pa janm reyalize epi kounye a la yon lòt zanmi n te refere l avèk houngan Jean Tanol kounye a la li menm li lòt bò epi l vin voye m li di m pou m vin resevwa kondisyon an pou li paske l pa ka vini. La gason lakou a men non nan simityè la e nòmalman ou vin prezante devan espri sa yo la devan bawon. Wi. Bawon Samdi donk ou pa pè pou resevwa kondisyon pou pitit ou la? Non m pa pè paske m deja vin resevwa l. Ok. Bòkò Jean Tanol nou wè la l pote wonm epi li vin nan yon malèt. Wi. Sa l pot nan malèt sa konsa la? Non, malèt sa se sa li vin chache a. M vin chache sa m vin chache a, l te di m mache avèk malèt la. Fòk ou mache ansanm avèk yon veso, èske w konprann? Ok. Sa vle di pèsonèlman. Kote gason, vin ansanm avèk pikwa mwen ankò. Alò tout sa n ap gade yo la se kondisyon legal an dirèk ki nan espas yo la. Egzakteman gason. Vini, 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 vini fè rès aksyon an pou mwen. Mwen gen dja, sa pou mouri malere, pito mouri jèn gason, nèg pa konn afè mwen, devan rezon mwen, gen mwen gen lwa, adye Bondye, gen mwen gen dyab an verite, gen mwen gen dyab, sa pou mouri malere, pito mouri jèn gason, nèg pa konn afè mwen, gras a mizèrikòd. La, bòkò Jean Tanol, se yon lòt kondisyon vin leve nan menm espas kote ou te vin leve depi a la pou resevwa kondisyon. Egzakteman, gason. Sa vle di se granmoun nan k ap ba nou adrès pou nou kapab ale chache kondisyon pou nou kapab bay zanmi an. Èske nou konprann? Ok. Apa e kote koulèv la te pran chyen an e la egzakteman kanari lajan toujou?